Yon kreyatè ayisyen k ap kreye kontni, bon jan kalite kontni, ki fè envestisman pou achte materyèl pou kreye kontni k ap pote valè ajoute kay odyans ayisyen an, men ki pa jwenn ase atansyon, si kreyatè kontni sa pa konnen poukisa l ap kreye kontni, l ap jis bay vag. Alòske moun k ap fè bon jan kalite kontni sa, ki edike w, ki motive w, ki enspire w, li pa ka viv de sa. Moun sa yo poko jwenn ase atansyon. Se moun k ap fè bòz, moun k ap kreye bòz, se yo menm ki jwenn atansyon an. La se yon pwoblèm. E deba sa a, l oblije fèt. E m panse a nenpòt ki lè mwen menm, sa ka rive, m ka jis kanpe e m sispann kreye kontni tou, paske kontni m ap pibliye sou rezo sosyal yo pou yo met lajan nan pòch mwen, fòk yo jwenn atansyon, fòk yo fè views. Men fòk kreyatè kontni sa yo chache bon estrateji tou pou yo rive sou piblik la, pou yo kapab enterese plis a videyo yo. Anpil kreyatè pa vle pale sou sa, men m panse fòk nou adrese pwoblèm sa kanmenm. Èske sa pa janm rive w pou poze tèt ou kesyon poukisa w ap kreye kontni? Si sa pa janm rive w, vrèman pèdi fokis, e sa ka menm rive w menm ou vin strese, ou pèdi liy ou, oubyen ou pa menm konnen poukisa w te kòmanse. Si n ap eseye mete sa m ap di a nan yon kontèks, ann mete l nan kontèks odyans ayisyen an, ki se yon odyans, m panse sa pa yon nouvèl pou nou, yo pa menm bezwen fè okenn etid sou sa tou. Se yon odyans ki vrèman sipòte plis kontni ki fè l ri, ki amize l. Bon, nou ka konprann sa yon ti kras pa rapò avèk tout strès ki genyen nan peyi a. Donk moun y ap chache fason pou yo amize yo, ki vin fè yon lòt kote moun k ap kreye kontni ki otantik yo, kontni ki pote vrèman valè ajoute kay odyans w ap kreye kontni pou li a, ou santi li manke apresye kontni sa. Paske se pa ou menm ki pral jwenn views yo, se pa ou menm ki pral jwenn anpil kòmantè yo, se pa ou menm ki pral jwenn anpil pataj yo. Li pi fasil pou moun nan jwenn yon kontni ki fè l ri, epi li pataje l tout kote, sou stati l, sou paj Facebook li, li mete l sou stati Instagram, WhatsApp, tout bagay sa yo. Poutan, lè l jwenn yon kontni ki aprann li yon bagay ke l pa t konnen, ki ka petèt itil moun ki nan rezo l, se pa anpil vrèman ki pataje l, e paske non sèlman yo aprann anpil bagay ladan l, epi yo pral pataje l pou lòt moun ki nan rezo yo kapab jwenn konesans ki pataje nan videyo sa tou. Epi sa ki konn vin rive, ou menm k ap kreye kontni, ki pran tan pou ekri script, pou anrejistre videyo, pou fè depans, pou fè bèl estidyo, pou prepare kontni ki enteresan, k ap pote valè ajoute lakay moun, ki pase anpil tan pou aprann, pou kapab vin pi bon nan sa w ap fè a. Men lè w kreye kontni sa yo, e feedback ou vin jwenn nan, li gen dwa pa twò enteresan. Sitou pa rapò avèk lòt kontni ki annik vag konsa a. Moun annik pran telefòn li, annik filme yon bagay, se pa paske moun pa ka filme nan telefòn non. Moun ka filme nan telefòn yo pou fè anpil bagay, ki anpil kontni ki gen anpil valè ladan l. Se pa pwoblèm telefòn nan. Kapab di kontni dèfwa ki pran mwens tan, mwens sakrifis pou kreye yo, kontni ki vrèman pa gen anpil, m pèmèt mwen itilize mo sa, pa gen anpil sibstans e nan yo, anpil fwa se yo menm ki mache plis pa rapò avèk lòt kontni ki vrèman k ap edike, k ap motive odyans w ap kreye kontni pou li a. Kisa k pral rive kounye a? Moun k ap kreye kontni ki orijinal yo, ki otantik yo, ki pran tan pou prepare kontni yo, men ki pa jwenn atansyon yo ta sipoze jwenn nan, sa ka rive yo fè burnout. Burnout la, se lè w rive nan yon sitiyasyon ou santi w travay anpil, ou vin strese, epi ou santi w prèske eksploze, epi kareman li mande pou w fèmen tout bagay, ou pran tan, soti sou rezo sosyal, fokis sou tèt ou, pou redemare oubyen pou dekonekte, pou kapab konekte ansanm avèk tèt ou epi pou rebalanse. Plizoumwen se sa n te ka eksplike kòm burnout. Yon moun ki travay anpil, ki rive nan yon moman li vin twò strese, tèlman li travay anpil li vin twò strese, epi li oblije dekonekte. M pa gen okenn statistik sou kreyatè yo ann Ayiti, oubyen kreyatè ayisyen yo k ap pwodui pou yon odyans ayisyen. M pa gen statistik sou ki pousantaj nan yo ki fè burnout. Men anviwon, gen nenpòt 75 a 77 pousan kreyatè kontni. Bon, batri m te dichaj. M oblije mete yon lòt batri, m kareman bliye kisa m t ap di. Ban m eseye retounen pou m wè. Pa gen okenn statistik nou genyen sou kreyatè kontni ayisyen yo. E m pa kwè Gen etid ki mennen sou ekonomi ki jenere pa kreyatè kontni yo ann Ayiti, men gen tout yon ekonomi ki baze sou kreyasyon kontni ke yo rele ann anglè creators economy. E m pa kwè li, sa n ap fè a tèlman siyifikatif oubyen poko gen anpil moun ki antre nan domèn nan k ap viv e antyèman de kreyasyon kontni pou petèt sosyete a oubyen ekonomis yo ta yon ti kras panche sou kominote kreyatè kontni ayisyen an pou mennen etid sou yo, pou yo konnen èske yo fè burnout, konbyen kantite kòb an mwayèn yo rantre nan sa y ap fè a, elatriye, elatriye. Men gen tout yon ekonomi ki baze sou kreyasyon kontni. Men m panse yon jou sa ap rive kanmenm, ap gen ase kreyatè kontni ayisyen, ap gen yon kominote kreyatè kontni ayisyen kote k ap vrèman siyifikatif, kote ekonomis yo oubyen sosyete a an jeneral ap enterese avèk sa yo ap fè a plis. Sa gen pou rive. Kidonk, nou pa konnen kantite kreyatè ayisyen ki fè burnout. Men anviwon, jeneralman, petèt pou Ozetazini, 75 a 77 pousan kreyatè kontni fè burnout. Men m panse yonn nan bagay ki kapab fè kreyatè kontni ayisyen yo fè burnout, sitou moun k ap pwodui bon kalite kontni yo, se paske yonn nan rezon ki fè yo ka fè burnout, se paske yo pa jwenn ase atansyon yo bezwen an. Epi, si y ap eseye konpare, bon, ou oblije konpare dèfwa tou, pa rapò avèk ki kalite kontni moun yo bay atansyon sou pa yo a, sa ka vrèman dekouraje yo. Li konn yon ti kras difisil pou moun nan wè li pran tan, li prepare kontni, li prepare script, li fè tout sa sa mande, e aprann tout estrateji, travay lajounen, travay lannwit pou prepare bon jan kalite kontni pou l poste. Malerezman, li poko jwenn ase atansyon l bezwen an, ase kòmantè, ase pataj, ase like, ase entèraksyon nan kontni l pibliye yo. Paske sa yo enpòtan. Sa yo enpòtan, se yonn nan, gen anpil moun ki gen dwa di, nou pa sipoze kreye pou views, pou reyaksyon, men lè w poste yon bagay sou rezo sosyal, yonn nan feedback yo se sa yo, se kòman moun yo entèraji ansanm avèk kontni ou pibliye a, lè sa ou menm, nan estrateji pa w, l ap ka pi fasil pou w adapte nan pwochen videyo ou pral fè a. Oubyen nan estrateji ou pral mete sou plas la, fòk ou pran an kont sa w te pibliye deja yo pou wè kòman yo mache epi pou w adapte. Youn nan kesyon kreyatè kontni yo ka poze tèt yo vire tounen kounye a, poukisa y ap kreye kontni? Poukisa y ap fè tout sakrifis sa yo epi se pa yo menm ki kapab jwenn atansyon yo merite a? Sa, m ap pale de bon kreyatè k ap kreye bon bagay, e pa moun k ap fè nenpòt ki bagay, fè nenpòt ki buzz, epi apre sa ou pral tande yo se enfliyansè. M panse Tony fè yon videyo sou sa, nou ka al gade l, difrans ki gen ant enfliyansè ansanm avèk moun ki jis popilè. Kidonk, gen anpil moun k ap fè bon travay ki pa gen anpil moun k ap swiv yo, men se enfliyansè yo. Yo enfliyanse moun pozitivman, yo motive moun, ou chak videyo ke yo lage, ou aprann yon bagay anplis. Nou ka pran yon egzanp, tankou Wilky Toussaint, li afwa yon enfliyansè e li popilè tou. Sa se yon moun, yonn nan kreyatè kontni orijinal ki kreye kontni ki k ap fè vilgarizasyon syantifik, kote moun ka aprann anpil bagay nan chak videyo, chak grenn videyo l pibliye. M panse se yonn nan moun ki koche toule de kaz sa yo, enfliyansè epi popilè. Men anpil nan nou k ap kreye bon bagay, chak videyo nou pibliye tou moun ka aprann anpil bagay, men nou kapab enfliyanse moun pozitivman, motive moun pou yo rantre nan domèn kreyasyon kontni an, pou yo pouswiv yon karyè ladan l, men gen anpil nan nou poko gen anpil moun ki rekonèt nou paske efektivman atansyon kontni n ap pibliye yo ta sipoze jwenn li poko jwenn atansyon sa. Men m panse sa gen pou rive yon jou kanmenm. Ki vin fè yon kreyatè kontni kapab poze tèt li kesyon, Finalman, poukisa m ap fè tout sakrifis sa yo, poukisa m kreye kontni? Poukisa m pa fokis sou lòt bagay pito? Mwen menm, sa konn rive m poze tèt mwen kesyon sa, paske m pa sèlman kreye kontni pou rezo sosyal, pou odyans ayisyen an, mwen kreye kontni pou kliyan. Yon kliyan kapab kontakte m pou m kreye kontni pou li. Anpil fwa, ou gen dwa pa wè m poste okenn videyo sou rezo sosyal, se paske m tèlman okipe nan fè videyo, travay sou dokimantè pou kliyan ki kontakte m. Paske nòmalman, sa yo ban m plis kòb, se yo menm ki fè m manje, se pa kontni ke mwen kreye sou rezo sosyal yo ki pa menm gen atansyon, ki kapab fè m fè ase lajan. Anpil fwa m jis pa kreye kontni sou rezo sosyal, m jis fokis sou lòt bagay ki ban m, ki ka ban m manje, olye mwen jis kreye e fè TikTok, fè Reels, fè tout bagay sa yo, poste sou YouTube, ki p ap rapòte m anpil lajan paske jiskaprezan, moun tankou m yo k ap kreye kontni tankou m yo, nou poko jwenn atansyon nou bezwen an, atansyon yo ta sipoze ban nou an. Moun tankou m ki kreye kontni, ki poste sou rezo sosyal yo. M pa menm fè sa a tan plen, m fè l a tan pasyèl. Paske alabaz mwen se yon enjenyè endistriyèl e mwen travay a tan pasyèl tou nan jeni endistriyèl. Se sa mwen etidye nòmalman. Men mwen gen biznis tou ki baze sou kreyasyon kontni. Donk, se konsa tan pa m divize. Videyo m fè yo, pòs mwen fè sou rezo sosyal yo, m te kapab di se yon travay a tan pasyèl li ye pou mwen. Men pa paske li rapòte m pase sa. Paske jan m sot di nou an, kreyatè tankou m yo, nou poko jwenn atansyon nou merite yo. Malgre m fè l a tan pasyèl, e mwen wè kantite tan mwen pran pou m prepare kontni m yo, mwen ap poze tèt mwen kesyon, kèt, poukisa m ap kontinye fè bagay sa? Paske se pa paske l rapòte m pase sa. Ok, e pa mete lajan nan pòch mwen pou m manje, paske kontni m ap pibliye sou rezo sosyal yo, pou yo met lajan nan pòch mwen, fòk yo jwenn atansyon, fòk yo fè views, fòk moun yo pataje, fòk moun yo kòmante, fòk gen entèraksyon ki fèt, fòk yo fè anpil views pou m kapab fè ase kòb pou m di petèt ban m pase a tan plen ladan l. Se pa paske m pa ka pase a tan plen ladan l non, paske m gen yon biznis ki rapòte m kòb tou. Men mwen menm ki fè l a tan pasyèl, m konn ap poze tèt mwen kesyon, poukisa m ap kontinye? Kounye a, m jis pa ka imajine yon moun ki fè l a tan plen kounye a la, ki pa jwenn atansyon li merite jwenn nan. Sa se yon moun ki kapab fè burnout kareman, se yon moun ki kapab strese, se yon moun ki kapab poze tèt li kesyon, men poukisa m ap kreye kontni, si yo pa ban m atansyon ke m merite a, poukisa m pa fokis sou chache kliyan pito, chache kontra ki rantre lajan nan pòch mwen, olye ke m chita m ap jis kreye kontni pou yon kòlonn moun ki pa ban m ase atansyon. Donk anpil moun ki apresye travay ke n ap fè a, men se poko sa. Anpil kreyatè pa vle pale sou sa, paske anpil fwa yo pral di se jalouzi oubyen se egri yo egri, men m panse fòk nou adrese pwoblèm sa kanmenm. Moun k ap kreye kontni orijinal yo, moun k ap kreye bon jan kalite kontni yo, k ap pran tan pou prepare kontni pou nou, k ap achte bon kamera, k ap fè bèl setup, fè bèl studio pou ansenye nou, pou motive nou, pou edike nou sou yon domèn kèlkonk, moun sa yo poko jwenn ase atansyon. Se moun k ap fè nenpòt ki lòt bagay sou rezo sosyal yo, moun k ap fè buzz, moun k ap kreye buzz, se yo menm ki jwenn atansyon an. Kreyatè yo pa vle pale sou sa, men mwen menm m ap adrese l kanmenm. M pa gen pwoblèm si moun ta di m m egri. Ok, men se yon reyalite, se yon verite, fòk gon moun ki di l. Kounye a la, detanzantan m oblije pran yon ti poz paske anndan fè cho. Kounye a la, yon kreyatè ayisyen k ap kreye kontni, bon jan kalite kontni, ki fè envestisman pou achte materyèl, pou kreye kontni k ap pote valè ajoute kay odyans ayisyen an, men ki pa jwenn ase atansyon, si kreyatè kontni sa pa konnen poukisa l ap kreye kontni, l ap jis bay vag. E si l bay vag, m pa kwè se yon pwoblèm paske nou pa bay kreyatè kontni sa yo atansyon yo merite a. Ban m pran yon moun tankou Laudy Dumerlus, ki petèt envesti 20 a 25 mil dola nan materyèl pou kreye bon jan kalite kontni pou nou, pou montre nou kòman nou fè kòb sou entènèt la. Kòman pou nou fè kòb, wi. Malgre sa, li pa jwenn ase atansyon li merite a. Li kareman kanpe sou YouTube, oubyen m kwè li pwodui kounye a la pou yon lòt odyans. Li pwodui kontni an anglè e kontni entènasyonal. M panse se sa l fè. E se yon moun ki kreye bon jan kalite kontni. E m panse a nenpòt ki lè mwen menm, sa ka rive, m ka jis kanpe e m sispann kreye kontni tou, paske kreyatè tankou m, tankou Wood Graphic, kreyatè tankou Wasal, tankou Teknoloji an Kreyòl, mezanmi, w ap pale de kalite kontni, kalite imaj, Teknoloji an Kreyòl. Yon moun tankou Teknoloji an Kreyòl ta sipoze jwenn ase atansyon pou l viv antyèman de kreyasyon kontni l ap poste sou entènèt la. E li pa posib. E tankou Wood Graphic, yon kòlonn nan nou, yon kòlonn nan nou k ap kreye kontni sou entènèt la, anpil nan moun, anpil nan yo m kolabore ansanm avèk yo deja, men se moun k ap pwodui kontni kalite ki merite plis atansyon, ki te ka kite tout sa y ap fè pou yo konsakre yo antyèman a kreyasyon kontni. Men yo pa ka fè sa paske moun y ap kreye kontni pou yo a, odyans y ap kreye kontni pou yo a, m ap di sa ankò, menm lè nou pa vle, nou gen dwa pa anvi tande l, pa ba yo ase atansyon yo merite a. Atansyon odyans sa ale lòt kote. Men m panse si moun sa yo deside, yo di ok, m ap kanpe tout sa m ap fè pou odyans ayisyen an, ban m kreye pou yon lòt odyans. M panse si tout moun sa m sot site la yo t ap kreye kontni pou odyans anglofòn nan pa egzanp, ki plis, ok, epi ki apresye e kalite plis, m panse yo t ap pi lwen. Dèfwa ou gen enpresyon odyans ayisyen an li poko pare pou jan de kontni sa yo. Se kòmsi moun k ap kreye kontni sa yo, se kòmsi yo se de pyonye jiskaprezan. Se pyonye yo ye paske dèfwa se enpresyon sa m genyen paske moun yo pa jwenn ase atansyon yo merite a. Si yon kreyatè pa konnen poukisa l ap kreye kontni, li pa konn poukisa l te kòmanse, kisa fè l anvi kontinye, atansyon nou bay la p ap fè l anvi kontinye paske li pa ase. Li p ap ka viv ansanm avèk li. Li pran tan pou prepare kontni, li pran tan, li koute kòb pou achte bon jan e kalite materyèl pou prepare kontni kalite. Paske menm lè w panse w se Ayisyen ou pa merite kalite, non, pa reflechi konsa. Ou pami pèp ki merite plis kalite nan mond lan. Nenpòt sa y ap ofri w, nenpòt sa y ap fè pou ou, li sipoze de trè bòn kalite. Yo tèlman abitye nou ansanm avèk bagay ki fasil, yo tèlman pa respekte nou, sitou o nivo politik nan 30, 40 dènye ane sa yo ban nou nenpòt ki bagay, nou vin aksepte nenpòt ki bagay. Poutan, nou se yon pèp, nou pami pèp ki merite plis kalite, pou yo kapab abitye nou plis ansanm avèk sa, bagay de kalite. Pou nou kapab abitye plis ansanm avèk kontni kalite, nenpòt ki lòt bagay y ap fè a. Fòk li de trè bòn kalite paske yo abitye nou twòp avèk sa ki pa bon. Se moman pou yo abitye nou ansanm avèk sa ki bon. Epi menm moun k ap abitye w ansanm avèk sa ki bon yo, pou w ap mande moun sa yo plis toujou. Paske kalite a, ou merite l. Si vrèman gen yon pèp nan mond lan ki vrèman merite pou yo ofri l tout sa y ap fè pou li, pou l de trè bòn kalite, se pèp ayisyen an. Sa fè lontan se ridikilize y ap ridikilize nou nan sa y ap ban nou. Kounye a la, poukisa mwen menm mwen kontinye kreye kontni? Menm lè m pa gen okenn obligasyon pou m fè l. E m ap pale de, lè m di kreye kontni, m ap pale de mete kontni mwen kreye yo sou entènèt. Poukisa m kontinye fè videyo sou YouTube, sou Instagram, avèk tout lòt rezo yo? Poukisa mwen menm mwen kontinye? Se paske m te nan pwosesis sa menm. M t ap chèche konnen poukisa m kreye kontni. Youn nan, lè m te fenk kòmanse ap kreye, mwen te kreye kontni pou, jiskaprezan mwen kreye kontni pou m fè moun dekouvri konpetans mwen genyen nan montaj videyo. Apre sa, avèk tan, mwen plis vann tèt mwen antanke yon moun k ap kreye kontni nan kreyasyon kontni an jeneral, oubyen yon moun k ap fè videyo pou moutre w kòman pou fè videyo. M pa fin fokis mwen te mete sou montaj videyo a, li toujou la. Li yon ti kras chanje tou piti de fason plis global nan kreyasyon kontni. Lè moun yo dekouvri konpetans mwen, li te antre nan estrateji pa m. Lè moun yo gade videyo m yo dekouvri konpetans mwen, yo kontakte m pou m fè videyo pou yo. E depi yo kontakte m pou m fè videyo pou yo, mwen tou voye pwofòma ba yo, mwen tou rantre yo nan lojik Spatitude la. Mwen gen yon biznis nan kreyasyon kontni, nan kominikasyon global, e kreyasyon kontni videyo ki rele Spatitude. Anpil nan nou konnen deja, epi se sa l fè. Depi moun nan kontakte m, sa li te vrèman rantre nan estrateji pa m. Mwen kreye kontni sou rezo sosyal yo, moun yo wè kalite sa m ap kreye yo, yo renmen l, yo kontakte m pou m fè l pou yo, mwen tou lage kontra a nan men Spatitude, nou jere l, epi antrepriz la grandi, li fè kòb, ki fè jounen jodi a nou kapab gen 7 moun ki nan antrepriz la, epi nou gen 3, 4 moun, dèfwa nou kontakte pou ede nou egzekite kèk kontra ki merite plis bwa. Sa vle di anviwon 11, 12 moun e plizoumwen enplike nan antrepriz la, men nou gen 7 moun la ki stab, k ap eseye e mete antrepriz la kanpe epi kontinye malgre moman yo difisil. Donk se te sa estrateji a. Jiskaprezan l toujou la. Anpil moun ki panse m jis ap kreye kontni pou m ka fè, pou m ka popilè, non. M ap kreye kontni pou moun yo wè, dekouvri konpetans mwen, ke se moun, ke se antrepriz. Epi lè yo kontakte m, mwen tou fè kontra ansanm avèk yo. E anpil nan kontra m jwenn se konsa. Kontni ke m kreye yo pèmèt mwen rete nan tèt moun yo. Epi depi moun ap reflechi kreyasyon kontni, videyo, m se yonn nan premye moun ki moute nan tèt yo. Sa pa vle di se mwen ki pi bon, se mwen ki pi fò, non, se pa sa m vle di. Kòm mwen kreye kontni, mwen rete nan tèt yo, yo bezwen sèvis la, yo kontakte m. Sa pa vle di tou se mwen ki toujou jwenn tout kontra yo, non, m t ap gentan milyonè deja. Alabaz, se te pou sa mwen kreye kontni e jiskaprezan. Men dènyèman, m t ap poze tèt mwen kesyon sa, poukisa m kontinye ap kreye kontni? Kòm mwen menm mwen kreye kontni pou lòt moun, moun kontakte m pou m ba yo sèvis sa, oubyen kontakte biznis mwen pou m bay sèvis sa, mwen kontinye kreye kontni pou m kapab vin pi bon ladan l. E m panse anpil nan kreyatè kontni ta sipoze fè chanjman sa nan tèt yo. An nou fokis mwens sou kantite views, sou kantite like, sou kantite pataj, avèk kantite moun ki pral pataje videyo nou tout kote. An nou mwens fokis sou sa yo, malgre yo enpòtan. An nou plis fokis sou vin pi bon nan sa n ap fè a. Kòm nou fokis sou vin pi bon nan sa n ap fè a, lè moun yo kontakte nou, n ap ka bay yon pi bon sèvis. La a, konsèy sa a, li plis sitou ale pou moun ki ofri sèvis kreyasyon kontni tou, pou moun ki kreye kontni pou lòt moun. Men gen de kreyatè, se sa yo fè menm pou viv, yo kreye kontni, yo mete l sou rezo sosyal yo, epi kontni sa yo jenere lajan. Avèk lajan sa, pèmèt yo fonksyone. Gen anpil kreyatè ayisyen mwen konnen pèsonèlman, se de sa y ap viv. Epi yo gen moun k ap travay ansanm avèk yo tou. Paske kreyasyon kontni, videyo yo, yo pèmèt yo fè kòb. Se pou sa tou w ap jwenn tout vye kalite videyo sa yo tou sou entènèt la tou. Paske moun nan konnen e nou sipòte blag, nou renmen blag anpil, nenpòt vye blag ki pa fè okenn sans, li lage, nenpòt vye buzz li lage, nou pral gade l, nou pral pataje l, nou pral ri, epi li menm l ap fè kòb, se pou sa l pa menm bezwen pran tan prepare yon bon bagay. Li fè kòb avè l, sa pèmèt li viv, li wè se yon bagay k ap mache, menm lè l pa bon, men l ap mache. Donk li kontinye. Donk ki vin fè anpil moun k ap kreye kontni kalite, dèfwa tou yo pa jwenn ase atansyon, sa pa pèmèt yo, yo te ka viv ansanm avè l. Moun sa yo te ka viv ansanm avè l. Moun k ap kreye kontni kalite yo te ka viv ansanm avè l. Sa k fè yo pa viv ansanm avèk li, se paske odyans ayisyen an manke ba yo atansyon. M p ap sispann di sa, se youn nan objektif videyo a menm, paske mwen kreye plizoumwen ti seksyon sa ke m rele Pawòl, se pou m ka pale san filtè, pou m pa prepare anyen ditou, m jis parèt devan kamera, mwen di sa k nan tèt mwen. Yon moun gen dwa dakò avè m, si l dakò avè m, m ap kontan, men si moun yo gen dwa pa dakò avè m tou, l ap ankò pi bon pou mwen, paske omwen m ap lanse yon deba ki merite fèt sou rezo yo. Nou pa bay ase atansyon a moun k ap kreye bon kalite kontni sou entènèt la. E se sa deba a ye menm. Deba sa sipoze fèt. Kòman kounye a la nou kapab chanje sa? Sa pa vle di nou kite moun k ap fè, n ap fè fè kòb yo non. Men kòman nou ka bay plis moun k ap kreye bon jan kontni kalite, kòman nou kapab ba yo plis atansyon? Petèt yo kapab deside e petèt kite lòt bagay y ap fè yo, epi konsakre yo plis a kreyasyon kontni, yo te kapab petèt viv de kreyasyon kontni. Se pa sèlman moun k ap fè move bagay yo k ap viv de sa. Moun yo ap fè yon kòlonn move videyo, yon kòlonn vye buzz, epi y ap viv de buzz sa yo. Nou pèmèt yo viv de buzz sa yo paske nou fè yo mache. Alòske moun k ap fè bon jan kalite kontni sa, ki edike w, ki motive w, ki enspire w, li pa ka viv de sa. La se yon pwoblèm. E deba sa a, l oblije fèt. Kidonk, pou tout kreyatè kontni m yo ki ofri sèvis kreyasyon kontni, ki fè videyo pou moun, m konseye nou bay tèt nou sa kòm motivasyon, bay tèt nou sa kòm objektif, eseye fè chanjman sa. Fokis mwens sou kantite views yo, menm lè yo enpòtan, kantite pataj yo, kantite kòmantè yo. Fokis plis sou vin pi bon nan sa w ap fè a. Ok, achte pi bon kamera a ou ka achte a, ou pi bon materyèl ou ka achte a pou bay pi bon kalite sèvis a moun ki pral kontakte w yo, oubyen pou fè pi bon kalite videyo, oubyen pou aprann yon bagay anplis. Chak videyo ou fè, eseye aprann yon bagay anplis pou ka vin pi bon nan sa w ap fè a, pi bon nan kreyasyon kontni, konsa lè moun yo kontakte w pou bay sèvis sa, w ap ka bay yon pi bon sèvis tou. Epi aprann plis sou kòman pou jere biznis kreyasyon kontni an. Gen tout yon seri videyo sou biznis kreyasyon kontni n ap prepare o nivo Spatitude. E m panse nou gen pou n lanse sa yo paske kreyasyon kontni se tout yon biznis li ye. Gen tout yon sistèm pou mete an plas pou lè kliyan kontakte w, fò gen aplikasyon pwofòma, kòman pou negosye kontra ansanm avèk kliyan, ki bagay ou sipoze mete nan pwofòma nan kontra a pou w kapab pwoteje tèt ou antanke kreyatè kontni. Nou pral pale tout bagay sa yo nan seri videyo k ap vini yo. Petèt, si videyo sa pibliye avan seri a, e n ap konnen sa avan, men sa ka rive ke videyo seri yo, yo pibliye avan videyo sa. E n ap jwenn videyo sa yo, seri sou biznis kreyasyon kontni, n ap jwenn yo sou paj Instagram Spatitude yo. Donk, m ap tou envite nou al swiv Spatitude, m ap tou mete yon lyen anba nan deskripsyon videyo sa. Al swiv Spatitude sou Instagram ansanm avèk TikTok, paske se plis sou paj sa yo n ap poste seri videyo sa yo. Donk, e se sa m te vle pataje ansanm avèk nou jodi a. M panse li lè li tan pou nou bay. plis atansyon a moun k ap fè bagay ki pozitif, a moun k ap kreye kontni ki pote valè ajoute nan lavi nou, a moun k ap kreye kontni pou enspire nou, pou motive nou, paske se kontni sa yo k ap pèmèt nou avanse. Moun k ap kreye buzz yo, pito m fè silans. Tchaw. Kreyatè kontni yo tou, fòk nou eseye chèche ki estrateji nou kapab adapte pou nou kreye, toujou kreye kontni kalite, men ki rive sou plis moun. Paske fòmil ki mache a, se yon fòmil kote ou kreye sa w anvi kreye a, sa k fè w santi w byen nan po w la, men tou se li piblik la anvi gade. Ou kapab toujou anvi kreye yon videyo ke w anvi fè, ou pran plezi ladan l, sa sipoze premye objektif ou. Kreye yon videyo, fè yon videyo ou anvi fè, ou pran plezi pou fè videyo a. E depi w ap pran plezi ladan l, aprann yon bagay anplis, l ap pi bon pou ou. Men konsa tou, eseye chèche ekilib la oubyen balans lan. Fè yon videyo ou anvi fè, w ap pran plezi fè, men piblik la ap anvi gade. Oubyen chèche estrateji e ki estrateji pou itilize pou kapab fè plis moun e gade videyo yo. Sa enpòtan tou. Nou pa ka di antyèman e a 100 pou 100 se piblik la ki manke bay kreyatè kontni k ap kreye bon jan videyo, bon jan videyo kalite yo, ki manke ba yo atansyon. Men fòk kreyatè kontni sa yo chache bon estrateji tou pou yo rive sou piblik la, pou yo kapab enterese plis a videyo yo. Sa se yon pwen ki enpòtan. Se pou sa tou anpil nan moun dèfwa yo konn bliye liy editoryal yo oubyen liy poukisa yo te kòmanse kreye kontni paske lè yo vin gade kisa piblik la renmen e yo bezwen views, views yo, yo kareman chanje al fè antyèman sa piblik la renmen. Kòm piblik la renmen yon ti aspè komedi, anpil nan moun rantre ti aspè komedi sa tou nan kontni ke y ap kreye pou kapab rive sou plis moun. Men si komedi a se pa ou menm, kòmsi ou pa retwouve w ladan l, ou pa bezwen rantre l jis paske moun pral gade. Jis rete ou menm, rete otantik, kreye kontni ki adapte a ou menm, kreye kontni ou anvi kreye ki respekte tout valè ou atache a yo. Donk ou pa oblije al fè anyen jis paske, mwen menm ou p ap janm wè m fè yon videyo buzz, paske se pa mwen menm. Menm lè m konnen videyo sa te kapab fè anpil anpil views, te kapab fè plis moun rekonèt mwen, ou p ap janm jwenn yon videyo buzz, paske mwen menm mwen pa, buzz la se pa mwen menm. M pa gen pwoblèm a moun k ap fè buzz, se yo viv de sa, se sa, se valè pa yo, yo eseye, m pa konn si se yon bon valè oubyen se yon move valè, si se valè pa yo, se devlope lakay yo, ok, oubyen yo jis ap fè l pou yo kapab fè views. Kite yo fè l, mwen menm se pa mwen menm, m p ap janm fè sa. Mwen plizoumwen, dèfwa m konn antre ti blag tou nan videyo pa m yo, men se konsa m ye, m se yon moun ki renmen fè blag, men se pa paske piblik la renmen fè blag. Donk se tout sa m te anvi pataje nan videyo sa. E videyo sa long, m panse anpil moun pral di, kèt apa Samuel egri de views yo. M panse si yo di sa m pa gen pwoblèm avè l, sa si se yon risk mwen dwe pran pou m di sa m sipoze di yo, pou m lanse deba a sou entènèt la, fòk li lanse. Men m pa egri, m pa egri ditou de views. M konn kisa pou m fè tou, m fè views, depi m lage m nan buzz m ap fè views, men se pa mwen menm. Men konvèsasyon sa a fòk li lanse. Videyo sa a long anpil, m pa kwè anpil moun gen dwa fin pran tan pou gad tout, men fòk konvèsasyon sa a li te lanse.